Kadilak di m tout sa l di m yo, l trete m de gang, de soumoun, de ti bouzen, de djòl santi, nan backstage lan devan tout moun. Mwen map di fanatik yo sa tou, le jou Bedjine ap fonksyone avèk yon atis gason, kèlkeswa atis ke li ye an, li ta kanpe nan figi yon fanm li joure l pawòl ke moun ap di ke li di yo, swa li di l djòl santi, paske ayisyen nou ye map di bagay la jan li ye, swa l ka di fanm nan bouzen, kèlkeswa sa l ka di fanm nan, Bedjine pap janm fonksyone avèk moun sa ankò. Sa pwouve ke se avèk fanm menm ke Kadilak gen pwoblèm. Paske m panse se pa sèl nou menm kòm fanm nan medya ki ap kritike w, gen lòt gason medya k ap kritike w, poukisa w pa, poukisa w pa fè yo mete yo deyò nan backstage menm jan w te fè yo mete m deyò a? Hein? M antanke yon atis, m gen dwa m si enèji m pa mache avèk yon moun, si m santi yon moun li deranje m, si kote m ye an moun nan ap pale mal, li pa respekte moun ke m ye a, m gen dwa m, sitou se travay mwen vin fè, m gen dwa m pou m di moun nan pa bo m, pa salye m, paske w se youn nan moun ki chwazi divilge nenpòt kwa sou mwen san poze kesyon. Lè w se yon medya ou jwenn yon bagay, ou pa jis lage l. Ou fè, ou chèche konnen kisa l ye dabò. Dayè, lè w monte entènèt ou di ke li pa vle m featuring avèk yon moun, oubyen li pa vle m featuring avèk atis nan HMI yo. Pa kont, li pa gen pwoblèm a sa. Epi w bliye mwen menm tou, kisa m ye? M se yon fanm. M gen lapawòl. Biznis mwen avèk Kadilak la li fèt sou papye, m sinye, Kadilak sinye. So ni Kadilak pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke l ye an, ni Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk moun ke l ye an. Bedjine li menm ki chita kankou yon gwo bebe sou chèz lan, li pa janm di Kadilak anyen, li pa janm reyaji. Kadilak li menm lap mete nan lavi m, lap. M pa fè kòlè non. Ou konn wè kòmsi gen de bagay ki anndan w pa janm mete l deyò paske w pa nan tout, ou pa vle nan jan de bagay sa yo, mwen m kwè nan mizik mwen, m kwè nan travay mwen, se sa m vle vann fanatik yo. M pa nan fè zen yon moun nenpòt sa w kanpe w di de Bedjine, Bedjine vin reponn ou, oubyen ap pwofite tan pou l vin reponn ou pou fè bòz, m pa nan jan de bagay sa yo. M pa ka gen talan sa pou m ta rezime l avèk fè zen, avèk reponn moun. Ou konprann? Men gen anpil moun ki konn ekri m, ki konn rele m, ki konn vin anfas mwen menm ki di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Wi, gen anpil yo konn e yo konn kiyès yo ye. M pap fè pèsonalite, men yo konn kiyès yo ye. Yo konn ap di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Kadilak se yon vye nèg andeyò l ye, sispann fè mizik avè l, w ap jwenn anpil ti milat, anpil moun voye w kisa, ou ka rive pli lwen avèk sa w fè, ou pa ka gen tout talan sa ou vin kofre kò w anba yon mawozo, anba yon nèg andeyò. Men yo bliye si nèg andeyò sa nan yon epòk, a yon epòk se li menm ki sèlman ki te chwazi kolabore ansanm avèk mwen.